Dominique Dupuy, Joseph Michel Martelly pa ka kandida. Donk si yo pa ka kandida, evite divèsyon sa a. Sa se paj tourne. M ap eksplike poukisa. M ap eksplike. Kòm anpil nan nou sou rezo a pa vle li. Si w gen chans gen konstitisyon an, ale pou mwen nan article 135 konstitisyon an. M ap li l an kreyòl pou ou. Paske pafwa franse a ka ba nou ti twoublay. Tande non, m ap li l an kreyòl pou ou. Atik 135 konstitisyon, e sa k fè mwen di w m klè sou sa. Se swa nou dakò konstitisyon ayisyèn nan egziste, oubyen nou fè yon konsansis, nou degaje yon konsansis, epi nou di bon ok, pa ka gen eleksyon, se ke mwen m pa pou eleksyon sa a ki la a, paske se yon eleksyon ak viv ansanm, ki di eleksyon ak viv ansanm, sa vle di viv ansanm o pouvwa. Men fò nou klè sou sa. Eske n ap fè yon eleksyon baze sou la konstitisyon ayisyèn, oubyen n ap fè yon konsansis, n ap degaje yon konsansis, epi nou chwazi yon gwoup moun, nou di ok, Ayiti pa ka soufri ankò, ann chwazi ekip moun sa, ann ba li dirije. Men si nou di n ap fè eleksyon, sa vle di nou vle respekte lalwa, e lalwa mè la, oubyen bousòl lan, se konstitisyon ayisyèn. Donk, au regard de l'article 135 de la Constitution, Dominique Dupuy, Michel Martelly pa ka kandida. Ni pou ane 2026 la, ni pou ane 2027, li p ap ka kandida. Poukisa? E sa k fè mwen di, ekip yo dwe di peyi a sa pou n pa kontinye ap fè divèsyon, paske sa pral lage pèp la nan konfizyon total. E laprès pa ede nan sans sa a. Ann li avè m atik 135 ki sa l di. Men nan ki kondisyon yon moun gen dwa vin prezidan Repiblik Dayiti? Fòk li Ayisyen natif natal, epi fòk li pa te janm pa Ayisyen ankò, sa vle di li pa gen lòt nasyonalite. Tande, paske nou fè menm jan Labib. Nou li yon vèsè, yon pati nan vèsè a ki bon pou nou, nou kite rès vèsè a. Konstitisyon an oubyen lwa yo, yo daplikasyon strikt. Li di ke, atik 135 lan, li di ke, fòk li se Ayisyen natif natal, epi fòk li pa t janm pa Ayisyen ankò. 2, fòk li te deja genyen 35 lane jou eleksyon an, kidonk fòk li gen laj 35 lane pou pi piti pou l vin prezidan. 3, fòk li gen tout dwa sivil ak tout dwa politik li. Sa di e pa yon nèg ki te kondane, yon fanm ki te kondane move zak, sa di li jwi de dwa sivil ak politik li. E fòk li pa janm jwenn okenn pinisyon grav oubyen okenn pinisyon pou l ta wont nan men jij ki jije krim yo rele krim dwa komen yo. 4, fòk li genyen pou pi piti yon kay ann Ayiti e fòk se nan peyi a li abitye rete. M kòmanse ap vanse sou Dominique ak Martelly pou kisa m di sa. 5, fòk li rete nan peyi a 5 ane youn dèyè lòt avan dat eleksyon an. Men rezon t fè Dominique pap ka kandida a la prezidans. M klè sou sa. M pa menm bezwen ale sou kesyon l te minis, ke l ap bezwen dechaj. E atik la di l. E sa k fè nou pa dwe ap fè divèsyon. Wi ou renmen entèl, wi TT, se Dominique, gen anpil moun ki renmen l paske l se yon bèl fanm grimèl. Paske depi moun grimèl, nou di l se bèl fanm, li sesi, nou gen, nou prè pou n fè tout bagay pou li. Men kounye a, èske yo ranpli kondisyon an? M pa gen pwoblèm ak Dominique. Ok? Men se yon fè. E sa k fè mwen di, èske nou dakò kontinye nan konstitisyon ayisyèn nan, oubyen nou vle fè yon konpwomi, nou vle degaje yon konsansis pou nou chwazi yon ekip pou n di ok, eben, pa ka gen eleksyon, paske bon nou pa, nou andeyò de la konstitisyon, men ann chwazi yon ekip moun pou dirije Ayiti. Sa se yon lòt detay. Men si n dakò ale nan eleksyon, Ebyen, konstitisyon an tabli kritè pou al nan eleksyon. E pami kritè sa yo, genyen 2 ladan yo ki fè ke Dominique pa elijib pou l al nan eleksyon. Paske, tande, pwen 5 la di, fòk li rete nan peyi a 5 ane youn dèyè lòt avan dat eleksyon an. Sizyèm pwen an di, fòk li gen papye ofisyèl li, kòmkwa li an règ ak Leta, si li te responsab lajan Leta. Sa vle di fòk li gen dechaj. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Sa di, tande, m pa menm bezwen ale sou kesyon dechaj lòt nèg, nou te pale de sa avèk pwofesè Sonè Sen Lwi. Sa di gen yon dal nèg la t konnen yo pa ka nan eleksyon, Claude Joseph etc. Yo konnen sa. Men y ap kreye divèsyon jiskaske pèp la aksepte divèsyon an. Ou pral wè pi devan batay mete, youn ap touye lòt pou tèl kandida alòske yo pa elijib pou yo al nan eleksyon. M kite sa wi, bon wè sa m di la, olye nou ta chèche konprann li, n ka e goumen n k ap joure, di betiz aprè sa, men s on fè. Donk, ke l te Michel Martelly, ke l te Dominique Dupuy, 2026, 2027, moun sa yo poko pare pou yo al nan eleksyon au regard de l'article 135 de la Constitution. E sa k fè mwen di, se swa nou dakò fè eleksyon, sa vle di si n pale de eleksyon, nou dwe respekte atik 135 konstitisyon an. Men si se seleksyon n ap fè, kòmsi nou sèlman vle chwazi yon ti gwoup moun pou al reprezante Leta, sa se yon lòt deba ke m pa p antre ladan l. Gen moun la, se divèsyon y ap fè, yo konnen yo p ap ka kandida. Dezole pou m di w sa, e se la a dram nan. Laprès ayisyèn, mwen di n sa deja, laprès dwe jwe wòl li si l vle ede sosyete a. Lè n pa fè sa, nou lage konfizyon nan tèt moun yo. Epi pafwa m di tèt mwen tou, men atansyon moun sa yo di m se moun ki li, ki entèlektyèl, ki li nan gwo liv, m gen dout. Paske w pa ka konnen yon bagay, epi w ap fòse ladan l, jiskaske w vin fè moun rayi moun, moun ka touye moun pou sa, alòske w te ka epanye l an lagan. La m ap adrese m a yon moun tankou Dominique Dupuy. Dominique pa ka kandida si l ta gen entansyon sa. Bagay sa pral fè anpil pale la, men son fè. Dominique Dupuy kòm entèlektyèl, li ta dwe konnen sa. Li gen dwa gen entansyon an. Li son jenn fanm, m pa gen ankenn pwoblèm avè l. Si l vle vin kandida a la prezidans, l ap ranpli kondisyon pou sa. Men pou lenstan, Dominique pa ka kandida. Joseph Michel Martelly pa ka kandida. E, bon, Michel omwen. Men kanmenm, misye pa sòt. Omwen l te ka konn sa. E dayè l te ansyen prezidan kanmenm. Kounye a lòt moun k ap sipòte misye yo ta dwe di l sa tou. Kounye a si misye vle retounen kòm kandida, l ap aranje l pou l ranpli kondisyon pou l al kandida. TT sa w ap di konsa? Men byen si ke wi, sa k fè mwen poze kesyon, èske n toujou nan konstitisyon? La n gen 2 opsyon ki anvizajab. Se swa nou dakò konstitisyon an egziste, oubyen nou pran desizyon, nou chwazi yon ekip moun an gwo ponyèt,